Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen swete nou trè byen. Kite mwen di w byenveni sou chanèl de Doktè Frantz Lamour Show. Se yon plezi pou nou ansanm jodi a, pou nou fè yon ti pale. Jodi a, mwen pa vin fè emisyon sa a pou atake pèsòn. Mwen pa vini pou defann krim, mwen vini pou defann lwa, jistis ak dwa sitwayen. Mwen p ap fè sa kòm yon avoka. Mwen p ap fè sa kòm yon moun ki genyen otorite nan Leta. M ap fè sa sou baz de rezon. Nimewo 1, Bondye fè m gras, li sove m pou mwen kapab limyè mond lan. E piske Ayiti fè pati mond lan e m se Ayisyen, kote ki gen fènwa, fòk mwen briye. E youn nan fason mwen ka briye pou glwa Bondye, se defann moun ki san defans yo. Paske Jezi pa t mete l nan kan Women yo ki te fè Jwif yo esklav. Jezi pa t mete l nan kan moun relijye yo ki te fè moun yo esklav. Li te mete l nan kan moun defavorize yo, moun majinalize yo, moun ki fèb yo. Li di, Lespri Bondye sou mwen, pou mwen libere sila yo ki nan prizon, sa yo ki kaptif. Libète espirityèl, libète fizik tou. Pou mwen pote bòn nouvèl bay pòv yo. Donk, Jezi te mete l bò kote moun ki fèb yo, moun ki pa kapab yo. Antanke yon disip de Jezi, mwen mete m bò kote moun sa yo tou. Dezyèm rezon an, se ke Bondye ban m kòmandman pou m renmen moun jan m renmen pwòp tèt pa m. Sa vle di, m ap pale paske m renmen moun. Sa m ta vle pou yon moun fè pou mwen, se li m ap fè pou moun nan tou. E si mwen ta nan prizon konyela, m t ap bezwen pou yon moun pale pou mwen. Paske mwen menm kote m ye a m pa ka pale. Gen yon kesyon mwen konnen ki nan panse anpil nan nou, ki nan bouch anpil nan nou, depi plizyè mwa. Ki kesyon li ye? Poukisa Shelson Sanon nan prizon san jijman? Èske sa nòmal nan yon peyi ki di li gen lalwa? Èske jistis se priyorite peyi a vre? Kesyon sa yo, se pa kesyon emosyonèl. Se kesyon lwa, dwa ak responsabilite e transparans Leta. Anvan m antre nan detay prezantasyon sa a, kite mwen di w mèsi pou prezans ou sou chanèl la. Mèsi paske w renmen videyo yo, ou fè kòmantè e ou pataje yo avèk lòt moun. E si w fèk tonbe sou chanèl sa a, silteplè, abòne, renmen videyo yo, pataje yo ansanm avèk lòt moun. Mwen se Doktè Frantz Lamour. Mwen se yon doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi. Mwen se yon sikoterapet ki pratike sante mantal. Mwen se yon otè plis pase 40 liv. Mwen se pastè Love Kingdom, fondatè e pastè Love Kingdom. Mwen se yon sipèvizè kalifye nan Florid pou ede jèn fi ak jèn gason ki ap fè staj nan domèn sante mantal gen lisans yo nan Florid. Mwen se yon fyè desandan 1804 e mwen kwè ke libète pa negosyab. Mwen se pitit Bondye pa gras ak lafwa nan Jezi Kris. Mwen kontan ansanm avèk nou. Mèsi pou opòtinite nou ban mwen pou m antre lakay nou pou pataje emisyon sa yo ansanm avèk nou. M ap fè yo paske m renmen Bondye, m renmen moun. M pa genyen kras enterè pèsonèl. An nou antre nan prezantasyon an. An nou fè reyalite yo parèt klè. Ann mete tout bagay yo klè. Shelson Sanon arete depi plizyè mwa. Sa se yon fè. Èske se pa yon fè? Paske lè w vle fè yon peyi, fò w teni kont de done yo. Se done yo ki pral fè w pran desizyon ki enfòme. Se pa desizyon emosyonèl oubyen desizyon irasyonèl. Pou w pran desizyon fòme, fòk ou genyen done yo, ou analize yo, ou planifye epi w pran desizyon. Fè nimewo 1, Shelson Sanon arete depi plizyè mwa. Fè nimewo 2, pa gen jijman piblik depi plizyè mwa. Fè nimewo 3, pa gen desizyon final. Fè nimewo 4, pa gen eksplikasyon klè ki bay a nasyon an pou eksplike poukisa. Nan tout peyi ki respekte lwa, prizon san jijman se eksepsyon, se pa règ. Kesyon an, èske Shelson Sanon koupab oswa li pa koupab? Kesyon an, èske Leta respekte pwòp lwa li pou detèmine èske l koupab oubyen èske l pa koupab. Donk kesyon an se pa èske Shelson Sanon koupab oswa l pa koupab non. Men kesyon n ta dwe poze, èske Leta respekte pwòp lwa li? E lè w gen yon Leta ki pa respekte pwòp lwa li, Leta sa a di w, mwen pa egziste, fòk gen lòt moun ki ranplase m, sistèm nan fini. Tout sistèm ki pa valorize lajistis, sistèm sa a tou di pa gen nasyon, paske peyi a ap tounen yon wont, paske pawòl Bondye di klèman, se jistis ki leve yon nasyon, men enjistis fè peyi a wont. Kòm mwen di w, m pa yon jiris, m pa yon avoka, men m se yon senp sitwayen ki ap fè analiz baze sou la parole de Dieu. Kisa lalwa ayisyen di? Daprè prensip legal ak konstitisyon peyi a, nou konnen gen kèk bagay lalwa di ak konstitisyon. An nou gade 3 nan yo. Premyèman, pa gen okenn moun ki dwe rete nan prizon san jijman, san limit. Sa a, li legal e l konstitisyonèl. Dezyèmman, prevansyon pwolonje san dosye solid se abi pouvwa. Twazyèmman, tout sitwayen gen dwa konnen rezon legal detansyon yo. Omwen 3 bagay sa yo se prensip legal ak konstitisyon peyi nou. Donk, si Leta pa akize, pa jije, pa lage Shelson Sanon, Leta ap vyole pwòp lwa li. E lè w gen yon Leta k ap vyole pwòp lwa li, m pa bezwen di w, sitwayen yo mele. E nenpòt pèp ki aksepte yon Leta k ap vyole pwòp lwa pa li, se yon pèp ki admèt pou l fonksyone san lwa, e lè w ap fonksyone san lwa, tout moun pral fè sa k sanble bon nan zye yo, e lè w ap fonksyone san lwa, kounyela p ap gen jistis ankò, se lòt mekanism ki pral itilize pou fè moun swa lage oubyen swa rete nan prizon. M p ap enimere mekanis yo la, se pa objektif mwen sa. Jistis pa fèt pou pini san pwosè. Jistis fèt pou jije avèk prèv, transparans ak delè rezonab daprè lwa ak konstitisyon peyi a. Men gen yon kesyon fondamantal, depi gen lwa, gen konstitisyon, gen moun ki responsab. Ki moun ki responsab dosye sa a? Ki wòl yo? Nou pral pale klè e sitou ak respè pou otorite. Premye moun nou te ka di ki responsab, se minis jistis la. Ki wòl li? Garanti fonksyonman sistèm jidisyè a. Ou tande? Garanti fonksyonman sistèm jidisyè a. Fè si tribinal, jij, avoka, isye, grefye, komisè, tout moun ki nan sistèm nan, fè si ke sistèm nan byen fonksyone. Dezyèmman, veye sou respè lwa ak pwosedi. Twazyèmman, eksplike nasyon an dosye ki gen gwo enpak piblik. Donk, si Shelson Sanon poko lage, èske minis lajistis peyi nou pa ta dwe eksplike poukisa dosye sa a pa avanse? Se la a w ap konnen èske gen jounalis nan peyi a, tankou jounalis nou te konn gen lontan, ki te konn ap fè ankèt endepandan, tankou Jean Dominique e ot jounalis ki te mete peyi avan pòch pou te defann lwa, pwosedi ak konstitisyon peyi a. Dezyèm moun ki responsab nan dosye lajistis, alò se pa òd yerachik m ap bay yo non, alò kòm mwen di premye minis jistis la anvan, kounye a nou desann nan komisè gouvèneman an, pakè. Paske kòm ou gentan wè, depi dcpj fin fè ankèt li, li gen yon dosye, li voye l bay pakè. Donk m kwè dosye Shelson Sanon rive nan pakè depi byen lontan. Mwen kwè ke l ta bon pou jounalis yo al chèche fè yon entèvyou ansanm avèk komisè a. M pa menm konnen kiyès ki komisè a non. Bon, donk, men fòk gon komisè kanmenm. Ki wòl li? Well, premye wòl ke m panse ke l genyen, mesye jiris yo oubyen avoka yo kapab korije mwen, se reprezante Leta. Reprezante Leta. Donk, minis jistis la pa ka desann anba a Li gon reprezantan la, gouvènman pa ka desann anba, li gon reprezantan la pou reprezante Leta. Sa se premye bagay ke m konnen li kapab fè. Dezyèm bagay li kapab fè, se akize si gen prèv. Ou pa akize yon moun san prèv, daprè lalwa, daprè konstitisyon an. Donk, komisè gouvèneman an la pou l akize moun, men fòk li gen prèv. Twazyèm bagay, mande lage moun si pa gen prèv. Si li fè silans, sa se yon pwoblèm. Si gen presyon y ap fè sou li, li fè silans, sa se yon lòt pi gwo pwoblèm. Paske jistis yon peyi ta dwe fonksyone endepandamman de fòs eksteryè. Donk si fòs eksteryè kenbe jistis la an otaj, then peyi a ap tounen yon wont. Sa se yon evidans ki montre sistèm nan rive nan bout li. 7 fevriye 1986, 7 fevriye 2026, si se konsa n ap kontinye, sa montre klèman nou rive nan bout nou. Sistèm nan dwe kanpe pou yon nouvo kòmansman. Lòt moun ankò ki gon wòl a jwe nan dosye sa yo, se jij ki sou dosye a. Chak dosye gon yon jij denstriksyon. Ki wòl li? Analize prèv yo. Analize prèv yo. Si komisè a akize, jij la kounye la se li menm ki pou analize prèv yo. E Bondye bay yon pinga ak jij ki ap pran kòb anba tab pou bay fo jistis. Analize prèv yo, pran desizyon legal, pwoteje dwa moun. Si pa gen desizyon, pa gen jistis. Si pa gen desizyon, pa gen jistis. Gen yon gwo lejann ki fèk mouri la, Dieudonné Larose. Yon moun mwen te renmen anpil. Mwen renmen angajman li pou peyi a. Mwen renmen jan l te konn ap chante, pawòl li yo te fè gwo efè sou mwen. Youn nan chante ke li fè mwen renmen anpil ki montre nan peryòd sa a sanble te gen jistis. Alo Lenbe, avèk regrè, m ap di w bonswa. Okap mwen ta prale, mwen enplike nan yon aksidan. Tande sa jij la te di m pou wè si pa t gen jistis nan peyi a nan peryòd sa a. Men sa jij la te di. Li pa rele Larose sou kote, li pa rele moun yo sou kote. Li met toulède moun yo chita nan tribinal la, li gade yo toulède. Li di Larose, ou pa fè eksprè. Ah, dèfen Larose, Dieudonné Larose. Li di ou pa fè eksprè. Se pa volontèman ou rete w al kraze moun yo. E li gade moun yo, li di moun yo, nou pa t prepare pou sa. Epi l di, jwenn ansanm, fè yon antant, sa w genyen wa ba yo. Sa se jistis. Jij la pa t ap chèche enterè pèsonèl li nan yon sitiyasyon parèy. M pa di jij ki nan sou dosye se sa l ap fè. M ap ba w egzanp yon jij ki san patipri. Lòt moun ankò ki responsab se avoka yo. Ki wòl yo? Defann dwa ak pwosedi jijman. Defann dwa ak pwosedi. Mande jijman oswa libète. Denonse abi legal. Kote òganizasyon avoka yo? Poukisa yo pa defann dwa ak pwosedi? Poukisa yo pa mande jijman oswa libète? Poukisa yo pa denonse abi legal? E lòt òganizasyon ki dwe nan sistèm sa a pou pwoteje moun ki nan prizon yo, pou gen jistis ki bay, se òganizasyon dwa moun yo. Donk, kèlkeswa òganizasyon dwa moun ki nan peyi a kounye la a, gen opòtinite, yon bèl opòtinite devan w la a pou ede Shelson Sanon jwenn jistis. Donk, si nou pa ka ede Shelson Sanon jwenn jistis, kesyon ke n ta dwe poze, èske gen konfli denterè? Ki wòl yo, òganizasyon dwa moun yo? Wòl yo ta dwe genyen, se obsève, denonse detansyon ilegal. Obsève, denonse detansyon ilegal epi alète nasyon an ak kominote entènasyonal yo. Sa di, moun dwa de lòm yo kounye la, yo ta sipoze ale nan prizon yo pou y ap obsève, verifye ki moun ki nan prizon ilegalman, epi alète nasyon an, fè konferans a nasyon an, eksplike nasyon an, men moun sa yo ki nan prizon ilegalman, gon detansyon pwolonje, nou obsève sa, nou denonse sa, moun sa a dwe ale nan tribinal pou l jije. Se sa moun dwa de lòm yo ta dwe ap fè. Epi lè yo fin fè sa nasyonalman, yo ta sipoze alète kominote entènasyonal la, kote nou genyen konvansyon ansanm avèk moun sa yo, pou montre ke dwa moun pa respekte nan peyi a. Men silans òganizasyon dwa moun yo fè mal. Ou konn ak kisa? Kredibilite jistis la. Men yon kesyon m ta renmen poze ankò. Èske jistis se priyorite peyi a? Fò nou klè sou sa. Chak sitwayen dwe poze tèt ou kesyon sa. Èske jistis se priyorite w? Èske jistis se priyorite peyi a? E si jistis se priyorite w, lè peyi a, moun ki o pouvwa, moun ki responsab yo, pa bay jistis priyorite, ou dwe revoke yo. Ou dwe mande yo kont. Men kesyon santral la, si prizon plen ak moun san jijman, dosye trennen san vrè rezon legal, Leta pa bay eksplikasyon, sa montre klèman ke jistis pa ka yon priyorite pou nou. E yon peyi san jistis vin yon peyi kote lapèrèz, vanjans popilè vin tounen opsyon pou pèp la. Li ankouraje ensekirite, li ankouraje kòripsyon, li ankouraje mal e l kraze konfyans pèp la. Tande byen sa m pral di w la. Jistis pa chwazi zanmi. Jistis pa chwazi lènmi. Jistis pa chwazi pòv. Jistis pa chwazi rich. Jistis se pou tout moun. Kèlkeswa koulè po w, kèlkeswa estati sosyal ou, kèlkeswa nivo entèlektyèl ou, jistis se pou tout moun. Bon m fè yon apèl solanèl. Jodi a mwen lanse yon apèl ak anpil respè. Se yon apèl legal ak nasyonal. Leta, komisè gouvèneman, minis jistis la, jij ki sou dosye a, avoka yo, bay nasyon an eksplikasyon. Di sa k ap pase. Kisa n konnen? Poukisa Shelson Sanon poko janm jije? Se apèl sa m ap fè kòm sitwayen. Bay nasyon esplikasyon. Dezyèmman, jije Shelson Sanon oswa lage l, selon lalwa. Twazyèmman, mete fen ak prizon san jijman. Sinon, sinon, tande byen sa m pral di nou an. Sa m ap di nou la se pa batay yon moun. Sa se batay pou dwa tout sitwayen, batay pou kredibilite Leta, batay pou lavni Ayiti. Si nou vle yon Ayiti nouvo, jistis dwe kanpe dwat. Paske san jistis, pa gen lapè. San jistis, pa gen nasyon. Ou wè lè w al nan tribinal, gen yon jij, gen avoka k ap diskite. Avoka yo ka bay manti jan yo vle. Pandan avoka yo ap diskite, y ap prezante temwen, y ap di sa yo vle, ou konn kisa jij la fè? Jij la fè silans. Kèlkeswa sa y ap di, l fè silans. Men lemoman nou wè jij la frape mato jistis li, tout manti fini. Bondye, Bondye m kwè nan li a, Bondye ki jis la, li gen pou l, nou nan tribinal lavi a kounye la. Nou bay manti, nou fè sa nou vle, nou vire tounen, nou vire agoch, Bondye ki gen kontwòl souf nou an. Li pral rive yon kote, l ap frape mato jistis li, okenn moun p ap ka pale. Make nan kòmantè a kisa w panse de analiz mwen an. Èske Shelson Sanon dwe rete nan prizon san jije? A la pwochèn.